Yon lòt fwa ankò, nou gon trè bèl atis ankò nan kay la ki pral fè bagay, ki pral fè bagay. Anvan nou kontinye, nou gon sèl bagay n ap fè pou nou, pou nou kapab kenbe cho a nèt ay kole. Kisa n ap fè? N ap jis bay yon grenn abòne, ede nou pataje l, konsa pou nou kapab rive pi lwen. Ok. Ok, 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 nou tounen apre poz la. E pou moun ki pa t konn cho sa, cho sa rele Dekouvri talan lakay. Alò, tout kote atis yo ye nan tout kwen nan peyi an, n ap chèche yo, pote y ba nou. Ok, jodi a se avèk yon plezi pou n gen atis la. Se kòman w rele silvouplè? Master Flo LTE. Pou n gen Master Flo nan cho a. Master Flo LTE. Ok. Atis la pral pale ansanm avèk nou. Atis la, sa w pote pou nou nan kay la jodi a? Bon, so, m salye tout moun, tout fanatik, tout moun k ap swiv cho a, wè si m di w la, e tout moun ki sa k konnen, sa k pa konnen, m ay di m se jèn Okap ki gen anpil talan, wè si m di w la, malgre sa yo akadre nou, gen love yo pa ban nou. Men cho n ap konbat, wè sa m di w la. Ok, ok, atis la. Men atis la, èske ou ka di fanatik yo, moun ki kote ou ye, e lè w fin di moun ki kote ou ye, w ap jis fè nou konnen yon fwa, e èske ou fè mizik deja, èske ou gen videyo deja, si ou gen mizik deja, ou fè videyo deja, kote yo kapab twouve videyo, yo ka tande mizik ou. So, mwen menm, m te timoun Odikap, m fèt Odikap, wè sa m di w la, m fèt Odikap, m fè de ide mizik, wè sa m di w la. Ayiti sou pa janm, se YouTube se Master Flo LTE, Facebook se Master Flo LTE, Instagram Master Flo LTE. Ok, atis. 609. Ok, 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 mèsi, mèsi. Èske w fè kòb nan mizik deja? Si w fè kòb nan mizik deja, konbyen l te ye? Dèfwa m pa di w m fè kòb non, men so lè yon pwojè ap soti, dèfwa gen moun ki gen bon kè, ki ka renmen pwojè a, wè sa m di w la, ki ka renmen tanperaman w tou, ki ka jere w. Wi, ki ka jere w. Men èske m fè kòb, a vle di m fè kòb nan mouvman an deja. Ok, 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 m renmen sa. Alò, tout moun k ap gade nou, e nan Kap Ayisyen, ou wè mizè jèn atis yo, yo jwe, yo pa fè kòb vrèman. Men, n ap wè jan n a jere sa. Ok, atis la. Èske ou ka di nou ki pwojè ou gen k ap vini? So, m gon nouvo pwojè, swag yo pa bon, on sèl mo, gang. Sa m di w la, tout moun ret branche. Ok, ok, ok. Swag yo pa bon sou sòl, epi anpil pwojè, sa m di w la, anpil pwojè. Sa enpòtan, sa enpòtan. Èske sa rive w deja, pandan w ap jwe yon pwogram, fanatik yo di w, yo, Master Flo, sa w ap di konsa, met pye w atè? So, sa toujou rive, men sa poko rive m, mwen sa m di w la, sa poko rive paske m konn jan m ye. Man, pou pi devan, sa ka rive, men sa poko rive m. Wi. Ok, ok, mèsi, mèsi. M kwè fanatik yo tande. E si yon moun vle konn plis bagay de ou, kote yo kapab konekte avè w? Pa WhatsApp osinon pa kote yo ka konekte avè w? WhatsApp, Facebook. E bay Facebook la, kiyès li ye, sou ki non? Master Flo LTE. E YouTube? Master Flo LTE. E Instagram? Master Flo LTE, yon sèl mo, wè sa m di w la. E ki lòt sit ou gen? Apre sa, m gen, m poko fè, wè sa m di w la. Ou poko fè, ok. M kwè fanatik yo deja wè sou ki sit yo ka twouve atis la. Ok, atis la, ki mesaj w ap kite pou moun k ap vin dèyè yo e moun k ap gade show a tou, ki anvi pase bò isi an, ki mesaj w ap kite pou yo? M ap di yo toujou kwè nan talan ou, travay. Ayiti, pa kite moun k ap dekouraje w nan chemen a ou, wè sa m di w la, Ayiti toujou panse a demen, Ayiti met may, wè sa m di w la, mouvman kenbe di, e yon sèl mo, wè, Master Flo LTE. Ok, ok. E, èske sa p ap yon plezi pou ou, pou jis pou fè fanatik yo tande yon mizik ou nan show a menm? Y a pwoblèm, y a pwoblèm. E, nou ka fè chwa oubyen w ap tou di fanatik yo ki mizik w ap fè yo tande? Kòm so, m ap ba w tande swag yo pa bon an. Swag yo pa bon. Ok fanatik yo, on ti poz, n ap vini pou swag yo pa bon. Baw, sa k pa bon, ranje kò w. Ok, ok. Yo! LT! Gade, pastè. Gade, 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 gade swag sou nou. Yo fistre, yo Kinji. Vibe. Se Woodjy k ap mikse. Yo, niggas. Yo fistre. What up, Black? Ta, ta, ta. Swag yo pa bon, beat yo pa bon, style yo pa bon, lyrics yo pa bon, flow yo pa bon, bag yo pa bon, fanm yo pa bon, jan w ye yo pa bon. Swag yo pa bon, beat yo pa bon, style yo pa bon, lyrics yo pa bon, flow yo pa bon, bag yo pa bon, fanm yo pa bon, jan w ye yo pa bon. Master, master di yo swa e pridan, nèg yo bezwen atis, men yo pa gen talan, nèg yo pa ka fè beat, yo toujou sou bay dè ti beat sa twò fasil, m pase tankou fò. Depi se mwen se pa ti lòbèy, jan ye timoun 2009, yo ka fè krèy, beat ou fiste bi rapid ou nan krèy, mizik sa valide, pase l nan aparèy. Si m rete bouch fèmen, pa panse men poli, ti beat sa twò fasil, just pase sou li. Si w wè a sa frèt, prete ki sou li, bèl pèdi dwèt nan men sa k pa pou li. Boule mari m, boule kasanm, san m pa fimen, m fè bòs tounen sann. Sa k te moute, m fè l desann, toujou prese, pase nan mwa desanm. Tout sa mwen menm pase m sou manèl fanm, fè li sou kabann, fè li sofa. Menm lè w ta wè pou wè di manman sa, frape MC a fè TTT. Nou toujou prese pa afè prete, foli twòp fini pou bandite. Chak fwa m lage MC yo ki bite, chak fwa m lage MC yo ki bite. Nou sot wè yon bèl mizik ansanm avèk Master Flow. Monchè, gen bagay vrèman, bèl atis, bèl mizik, swag yo pa bon. Sa k pa bon yo, mete nou akote, mete nou akote, paske Master Flow gen bagay pou nou. E se konsa l toujou ye, dekouvri talan lakay, fè nou jwenn plis mizik yo, epi konsa, nou kapab avanse. Ok, jodi a, se la nou mete yon pwen nan show a. N ap vini pou yon lòt atis. Baw!